Bon ok timoun, kounya vizit lan fini, n ap retounen. Ok? Kòmsi mèt Sonèl e lòt ap mennen nou an, pa vre? Enben pito n te ret nan lekòl la bay blag pito. Sa w ap di konsa, li trè enpòtan wi, se yon nouvèl dekouvèt li ye wi. Èske w te janm konn sa k te rele yon gwòt nan vi w? Hein? M pa t konn sa k rele yon gwòt, se vre, men m pa wè sa sa itil mwen la non. Fè moun mache, sot byen lwen apye, epi wè si w te ka konprann yon bagay la, mwen menm m pa anvi tounen lekòl la apye. W ap peye machin pou nou. Sa l di a e vre wi mèt Sonèl, nou mache twòp, epi menm si w bò kote moun, ou p ap menm fè yon ti dyalòg avè m menm. Woy, li resi ban m rezon nan yon bagay. Ou wè sa m ap di w la mèt Sonèl, zo pye nou fè nou mal twòp, nou deside pa ale apye ankò. Oke, ke sa w ap fè? Misye pral kraze peyi a. Enben timoun, olye pou m ta al nan peye machin, m t ap tou mennen nou sou machin pa m. Hein? Paske m gen machin prive m mwen menm. Woy, gad on sezisman! Ou gen machin prive epi m pa janm wè w ladan e toujou sou de baton pye w m wè w ap kannale wout yo mèt Sonèl. Men wi, m gen machin. M jis pa soti avè l pou l pa kraze, pou m pa fè aksidan, men m gen machin wi menn. Machin, bon machin, sa w konnen ki gen 4 kawoutchou yo. Waw! Mèt Soso ou gen machin vre? Oh, m kontan sa. M te toujou kwè ou pa yon nèg ki pyeton. Men wi, gade je w. M te di w m gen avyon, ou pa t kwè m. Kounya la li menm li di w konsa li gen machin, ou gentan kouri kwè l. Ou wè figi w, ou wè? Ou gen pou wè e kèk gwo bourèt bwa travayè yo konn pote chay la wi. Mèt Sonèl, si w te gen machin vre, poukisa w pa t mennen nou nan ekskirsyon an ladan l pito? M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Enben, rezon k fè m pa mennen nou Kiko, se paske nou twòp. Lè nou anpil konsa, n ap fè machin nan boule twòp gaz. E ou menm Blak Afriken, ou pa deside ale apye tou, menm jan m wè w kanpe la? Hein vwa djab? A pa de vwa djab, vwa w sanble vwa zonbi tou wi. Non, m pa prale apye non mwen menm. Woy, apa tout timoun yo ap revòlte nan kò mèt Soso. E ou menm wi ki fè sa Kiko, fè respè w tande. Enbyen Blak Afriken, si w pa vle ale apye, eksplike m kijan w prale menm. Pèp ayisyen nou pral kriye. M ap pase nan syèl la, mwen prale nan parachit. Kisa vwa djab? W ap pase nan syèl pou w ale nan parachit? Enben jan m wè la w gèlè gentan nan wout wi la pou w al nan syèl la, ou nan lalin la aktyèlman. Enben menm mèt Chonèy, ou pa mande m kijan m prale non. Kisa w te vle pou m te mande w la Gwo Djo? Hein? Lòt vwa zonbi an rete kareman l di men nan syèl l ap pase pou l ale nan parachit. Ou menm m gentan konnen ke w pral di m ou menm anlè nèt pi wo ou menm ou pral mande pou w pase nan veso spasyal. Hein? Sa w te vle pou m mande w la menm? Enben oke timoun, lè a rive pou m deplase, kòm nou youn pa vle ale apye, nou prale jan nou vle a. Mwen menm m prale. E zafè nou tou si nou pa vini paske Tank nou mwens, se tank klas la ap fonksyone an pè. E si nou youn te ka pa la menm pou pwoblèm nou ban mwen l t ap pi bon. Antouka mwen menm, m devan! Sa k vle a swiv mwen, sa k vle rete a rete. E sa k pa bon an wi, depi w tande yon bagay ap pase menm si pèsonn pa wè l dwòl, depi yon grenn te gentan di o wi, sesi sela patati patata, epi w wè tout gentan ta swiv li ap revòlte. Enben ki mele m. Zafè yo. Men wi, ou wè fòm tèt ou. Ou te swete pou n te rete vre? Mechan. Ou pa wè e presyon nou t ap ba w pou te kapab peye yon ti machin pou nou? Nou wè w pa pran nan presyon an, nou reziye nou, nou swiv ou. Oh. Oh, apa nou tounen vre? M te panse e pou tout bon wi. Èske nèg jip la vini tou? Pèp ayisyen nou pral kriye. Mwen ya wi mè chonèy, an pèsonn. Jina? Jina wi. Jina, bon m ap pale avè w ou pa reponn mwen. Bon rete ti nèg, sa w genyen w ap rele m konsa. Bon m ap mache bò kote w, m la m pa soud, epi w chita w ap pede rele m konsa, di sa w bezwen di a non. Oh oh, avè di w vle pou m te reponn ou? Bon rete Jina, kòman w ap pale avè m la menm? Hein? Ou genlè konprann ke lanmou fè m avèg pou ou menm si w ap pale avè m lèd, w ap pale avè m dwòl pou m pa ka wè sa. Hein? Lanmou pa fè m avèg pou ou, lanmou se yon grenn je m li pete pou ou. M wè w chita w ap pede pale avè m tankou se matlòt ou. Kòm se jape m wè w ap jape bò kote m nan la, kontinye jape tande, depi w pa mòde m. Si w te konn jan m anvi w Jina, e pa mòde m ta mòde w sèlman non, m ta manje w nèt. Bagay la pral grav. Jina, ou wè ki kochi sa ya ankò y ap pede nwi w. Ou pa wè nèg la s on vye kraze li bezwen, ebyen ba li l pou l kapab ba w lapè w. Hey, popo tèt glasi retire non m nan dan w tande, ti idyo, ou wè m nan ran w, ou wè m nan sèk ou. Sa nèg la genyen l pa nan sèk ou a? Ou wè longè jip li? Nèg la s on tòg. Hein, ou fè m soufri twòp li gen rezon avè w wi. Popo frape pi rèd. Woy! Mèt Sonèl, apa m pa wè enbeslin? Woy, kisa Kiko? Kòman misye fè pa la? Non misye pa la non mèt Sonèl. Hein? E nou 5 ki la poutan e nou 6 ki te deplase. Kot misye dwe fè la menm? Woy! Enben pa gen lòt eksplikasyon a sa non Kikou, misye pèdi nan raje a wi menn. Rete! M bliye misye nèt wi. Enben se ou menm ki koz wi mèt Sonèl si nèg la pèdi nan raje a. Paske si nèg la twalèt sou li ou ta kite nèg la ak tout afè l sou li, ou pran nèg la ou di l al nan rivyè pou kò l, nèg la nan mitan yon raje l pa menm konn ki bò l ye, kounya la ou ale kite l. E ou menm ki koz ou pral cho pou kò a direktè a bòs. An ki jan e mwen menm ki koz la Kikou? Avanse bò kote m nan pou m pale avè w. Apa w di e mwen k koz? M te kwè se ou menm ki te vin fè tripotay sou lepè a, ou vin ban m manti sou nèg la di m o wi men nèg la di m pral vann li kay djab. E ou konnen lepè sa li menm ti twalèt li toujou nan pwent dèyè l, depi gon bagay ki fè l sote oubyen gon bagay ki fè l sezi, li pise sou li, li twalèt sou li. Apa w di e mwen menm ki koz, e ou k pral cho. Lè w di e mwen k pral cho a, e mwen k te di l al nan rivyè pou l al pwòpte kò l? Men m pa ta ka kite misye ak tout kras twalèt la sou li Kiko, hein, sa w ap di konsa? A bon antandè sale, bagay la pral grav! Se ou menm pou m mande kisa w ap di konsa. Paske si w te kite nèg la ak tout ti kras twalèt li sou li, lè isit twalèt la t ap sèch. E lè l fin sèch sou li, li t ap fè kout. E lè l fin fè kout, li t ap annik dekale kout yo avèk ti bwa, yo t ap soti tankou poud. Think about your life!